fè w kado yon bagay. W ap ban m yon ti monnen pou m ka manje jodi a? Sa misye ap fè m la, ki grimas sa? Ou kite vòlè. Mezanmi, mezanmi, pale, rete gade videyo sa jiska lafen, pral gen zen nan ti bout videyo sa. Mèsi paske w gade l jiska lafen. Ann al gade ansanm. Bris la tonbe, bris la tonbe. Bris la tonbe? Wi, nou sove depi maten nou pa manje. Jan m wè nèg sa se yon avèg li ye la. A menm si se yon avèg depi maten nou pa manje w ap di avèg. Nan ki kòman w fè egare konsa ou menm? On peyi di konsa depi maten nou pa manje pou nou ap di avèg. Avèg nèg la ye kounye a bris li tonbe pou nou pran bris nèg la. Bondye voye lajan ba nou kounye a la w ap vin di sa. Apremidi a w pa konn sa Bondye ap fè pou nou non. Ti nèg la yon kalòt. N al lakay pou n al achte bagay nou manje. Ti grimas. N ale, n ale. Non, m p ap manje ladan, m p ap manje. Ou p ap manje ladan, w ap rete grangou. Mwen menm nan Bondye voye lajan ban mwen. M pral rele avèg la, m pral di. Al rele l non. Al rele l non, m fout w kalòt. Ou te panse, ey, nan peyi di sa, depi maten nou nan lari nou pa manje. Non, m pa ladan, pou Bondye voye lajan pou nou pou gen kè ou tou pral rele avèg. Gad kòman w te ka fè egare, mesye. M pral rele avèg la. Kote w prale? Non. Kote w prale? Sa Bondye ap fè pou nou. Sa Bondye ap fè pou nou. Men Bondye fè l deja. Li voye lajan ba nou. Depi maten nou pa manje, kounye a la nou pral manje. Se te Bondye Nou pral achte bagay pou nou manje. Nou pral achte pizza, nou pral fè lasagna pou nou manje. Egare, depi maten nou nan lari a n ap mande. Se te Bondye te voye l pou nou. Depi maten n ap mande, nou pa gen yon goud menm. Yon moun pa ba nou goud. Men Bondye fè l pou nou. Se te Bondye te voye l pou nou, li pa ta voye l pa w avèg. Bondye fè afè l tout jan. Ann al achte bagay pou nou manje. Pase la, yon bous ki tonbe, kounye a li pran bous la. An, bous mwen tonbe? Wi, li di l pral achte avè l, wè m kouri al rele l. Nou pran pou mwen, nou pran pou mwen? Wi, nan men l, nan men l, li di l pral achte. Sa w di m la, sa w di m la, kote ti sòs la? Kote sòs? Oh, ti madanm, ti madanm. E pa avèg ou ye? Pa avèg non. Kote bous mwen? Bon, sa grimas, gade kaka mesye fè menm. Ou menm ki fè sa, yon nèg la avèg la, li, a menm si pa t avèg li tounen. Sa ou fè la ou menm, depi maten nou pa manje pou gen kè ou fè bagay sa. Ban m bous la. Ki bous sa ou wè, ou te ban m kenbe yon bous pou ou? Se espre m fè menm m pase la, m wè nou, m fè yon tès ansanm avèk nou, pou m wè si w bon moun wi. Depi maten nou pa manje, manman nou mouri kite nou de a, depi maten nou pa manje. Poukisa w pa t mande m? Nou mande plizyè moun yo pa ba nou. Wi, si nou te mande l, li t ap M pa nan grimas. Ou pa avèg, ou pa gen dwa fè m grimas sa. Se pa pou lanmou Bondye m fout w kalòt wi men. Ou pa avèg ou fè m grimas sa men. Ban m bous la. Ou te ban m kenbe bous pou ou. Ban m bous la. Ban m bous la. Vòlè. Lè fout misye yon kalòt wi men. Lè w wè sa k pa pou ou nan lari, se sitou mwen menm m mete di m avèg, ou pran bous la. Ou pa t ka mande, ou pa t ka di konsa si m gen kòb. Lè nou mande, nou pa jwenn. Nou oblije pran. Oblije vòlè. Non, nou pa vòlè. M pa vòlè, m pran bagay atè a. Se ti grimas sa a k al rele w, se li menm m ta fout yon zòk. Depi maten nou pa manje pou gen kè Bondye voye yon ti lajan pou nou, n al manje. Bèl ti. Ki bagay avèg w ap pale la ou menm? Pela, pela, pela. Bèl ti moun tankou w vòlò konsa. Pa fout misye yon kalòt menm. Kòman pou ban m kalòt la? Kijan pou. Lè w yon egzanp, lè w yon bagay nan lari. Men sa m ap di w la. Ou konprann? Men sa m ap di w la. Talè m fout w yon kalòt pou djòl ou la. Kite m, kite m pale, ban m pale avè w. Chak jou ou rete Ban m pale avè w bèl ti fanm, ban m pale avè w. Pale vit mesye, ou pa avèg ou konprann si w avèg. Non. Ta fout w yon kalòt se pa lanmou. Espre m fè menm. Tande, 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 tande. Non. Pa renmen moun fè m grimas sa yo non. Ou rete ap fè m manje manje vòlè menm. Espre m fè. M pase la, m di konsa, m ap gade m wè si timoun sa yo onèt. Epi m mete bous la, bous la, m mete bous la tonbe. Kounye a lè m gade m wè w pran bous la, m wè nou pa rele, m wè n ap fè diskisyon. Mwen menm ki ta wal fè manje ba ou. Manman nou mouri kite nou, nou pa gen anyen sa pou nou fè. Talè, talè m ap jere w piti, talè m ap jere w wi. Lè w se bèl timoun, menm si w te lèd, bon Bondye pa janm pa konn fè moun lèd. Lè yon bagay tonbe nan lari, li pa pou ou, rele mèt bagay la ba li l, ou pa konn ni kisa l kapab rekonpanse w. Ou pa tande sa m di w, depi maten mwen pa manje, m oblije pran nenpòt sa k achte bagay pou m manje. Poukisa w pa t ou pa di avèg? Paske m wè w se yon avèg. M wè w se yon avèg. Bon, gon moun k ap Bon, se yon fonksyonè m k ap rele m la. Bon, m p ap pran apèl. Tande. An, patwon ye? An, bon. Se kounye w ap wè. Lè yon bagay tonbe nan lari, li pa pou ou, ou pa dwe pran l. Kounye a ou pral soufri plis, m ap pa di w bagay. W ap ban m yon ti monè pou m ka manje jodi a? Sa misye ap fè m la, ki grimas sa? Ou kite vòlè. Ti pitit, m pral pale ansanm avèk ou. Ou di ou pa gen manman, ou pa gen pyès moun. Ban m esplike w yon bagay. Nan lari a nou ye n ap mande tout maten. M dakò, m dakò, m konn sitiyasyon bagay. Ou se yon bèl timoun, tankou pa manyen zafè moun. Bon men se depi maten m pa manje, sa w vle m fè? Pito w mande. Lè m mande yo pa ban mwen. Pito yo pa ba ou, kontinye mande. M p ap jwenn, paske depi maten m pa manje, m grangou. Tande, poukisa w pa t mande m? Mwen menm m te kapab ede w. Lè w bèl timoun konsa, ou pa gen manman, rete onèt. Se pa pa kite mizè pote w ale pou fè sa k pa sa. Pa antre tèt ou nan bagay ki pa bon, nan bagay pwostitisyon, nan bagay vòlè ki pa bon pou ou. Èske ou pa ta renmen al lekòl? M grangou mesye ap mande m bagay lekòl. Ki bagay lekòl mesye ap mande m? M panse se yon bagay w ap ban mwen la. Gade, ban m esplike w, ban m esplike w. Wè lè w al lekòl, lè w al lekòl, m pral esplike w yon bèl bagay. Lè w ap fè sa k pa bon, ki vle di w desann ba nèt. Demen, lè yo vin moute, pa gen moun k ap regade w, y ap di konsa, gade entèl ki te konn ap fè tèl zak, ki vle di, ou gon nòt. Peyi a pa bon, m pa ka pase Matisan, menm si m bezwen al travay, al de yon ti travay kay madanm, al fè sèvant kay moun, bon m pa ka pase Matisan. Bandi ap touye moun pasi pala. Kounye a la ou bezwen m mouri, manman m wè yo ki mouri an la, se Matisan li t al pase, li t al travay, bandi touye li. Se pa Matisan sèlman. Se pa Matisan pou pase sèlman pou reyisi. Ki kote pou m pase, mesye? Chemen pou pase a, se lekòl. Mesye, kote m pral jwenn kòb pou m peye lekòl? M ap fè w jwenn yon bous gratis. Ki bous gratis, mesye, sa ap pale la? Èske w vle al lekòl? Ki bous w ap di m nan la? M ap fè w jwenn yon bous pou yon bous etid. M ap fè w jwenn yon bous pou w kapab etidye. Mesye, m pa konn sa w ap di m yo la. Sa w ap ban m an ki bagay? Ban mwen ni, m pa konn sa w ap pale yo la. M vle ede w. Menm si w fè sa, wè m ale, m anvi ede w. Retire kò w nan sa w ye a. Mande pa dezònè, mesye, mande pa dezònè. Ou pa ka di m retire kò m ladan. Pito mande w pa vòlè. Bagay la, lè bous la tonbe atè ou pran l, ki vle di l pa pou ou. Tande byen wi, l pa pou ou. Konprann sa m ap di w la, l pa pou ou. Rele moun nan, di konsa, a, men bous ou tonbe wi, ou pa konnen kantite li kapab ba ou. Lè w pa nan, lè w retire kò w nan sa ki pa bon, ou jwenn moun ki ede w, lè sa a ou kapab avanse. Yon bèl timoun tankou w, ou kapab yon ti sè m, ou konprann? Mwen m vle ede w. Sèl sa m te kapab ede w, ba w yon bous detid, al etidye, voye ti gason an lekòl, epi nou kapab reyisi nan lavi nou. Paske pa gen wout pa bwa, vòlè, pwostitisyon p ap mennen w okenn kote. Bon, se sa m vle pou m fè. Se edikasyon an, se edikasyon an. Èske w vle edikasyon? Sa se edikasyon. Pou al lekòl. Ah, m al lekòl, mesye. Ou pa dakò? Non. Nan tout sa m di yo, men m ap pran ti gason an, m pral ansanm avè l. Ann ale. Lè nou gen bezwen, pito nou mande olye ke nou vòlè. Mezanmi nou fè ti video sa jis pou nou fè yon leson moral pase ladann, lè w pat mete yon bagay atè fin konprann, depi bagay moun yo tonbe remèt li, konsa wap gen yon bèl lavi yap ede w nan tout sikonstans. Lè ou wè bagay la tonbe atè, moun nan devan moun nan ou wè l tonbe, ou rele l ou ba l, ou pa konnen kantite benefis ou kapab jwenn nan sa. Men lè w pran l pou kont ou, ou pa konnen bous moun nan kisa l te gen ladan l. Pafwa li konn gen dokiman, li konn gen yon seri de bann bagay ladan l, menm si pa t gen dokiman, ou pa dwe pran bagay ki pa pou ou. Message à la nation. E m p ap ba w manti, videyo sa se videyo de leson. Kite kòmantè, pataje, like, abòne, di si w renmen l. Paske leson pou nou tout. Mwen se Tcheko pèp la. Miss Yolande. Pa bliye abòne ou sou Zen Lakay News. Ou sou Miss Yolande. Mwen renmen nou anpil. Ciao.